Mesye, finalman, m ap redi nou sa ankò. Nou moutre se nou k towo a. Nou moutre se nou k ap dirije Ayiti. Nou moutre se nou k gen kontwòl peyi a. Finalman, pran Palè Nasyonal bay moun lapè. Pran Palè Nasyonal pou twòp moun pa mouri. Nou moutre Leta inegzistan. Nou fè de konferans, manifestasyon, nou mande Leta a chanje minis sa a. Paske minis sa a pa ban nou bon jan. Nou annik fin fè sòti a nan yè, anpil nan nou, yo mete avi de rechèch dèyè nou, poutan se polisye ki t ap sekirize nou nan manifestasyon an. Sa nou mande a nan demen maten vre yo revoke minis la. Yo tande nou. Nou sezi cha, nou boule, nou rache polisye, nou fè tout bagay. Nou wè y al met ajenou devan nou pou mande nou èske nou ka fè yo kado oubyen konbyen pou y achte rès cha a nan men nou. Yo pran bout bwat la nan men n, bwat fè a, yo kite kadav yo. Des armes de guerre! Nan lòt peyi yo konn e fè zam sa yo, nou pa menm mande pou zam sa yo menm tèlman n ap mande padon a mesye yo. Nou fè lwanj nan radyo, Izo se zanmi m, m sot pale avè l, entèl, tout, kounye a mesye, nou, peyi a rekonèt se nou k lafòs la, se nou k peyi a. Men pa fè malere malèrèz abi ankò, libere tout malere malèrèz ki nan men nou, nou fin pran kòb, pran kontwòl palè a pou nou wè ki modèl de direksyon n ap bay peyi a. Ki modèl de dirijan na va genyen Guerrier? Paske dèfwa moun ou panse an, ou pa gade chat la sou jan l mache. Donk moun ou panse k pap ka dirije an, li gen dwa pran palè a, l moutre w ki mòd de direksyon l ap bay peyi a. Ebyen si nou gen yon plan pou peyi a, mete tèt nou ansanm, nou gen tout sa nou gen nan men nou, nou gen tout kalte. Pran palè a definitivman nou fini. Men chak jou pou n ap fè moun viv sou strès la mesye l pa bon. Kisa k rete nou la pou n pran palè nasyonal? M pa wè kisa k rete nou ankò. E n ap tande manman ti bebe a, PRR. Wi men n ap ankò Wi, Kenòl Félix, 82 zan, li, m tande yon premye ranson te fin bay, gen yon moun ki pot kòb la ale, yo kenbe li. Sa fè konbyen? 12 jou. 12 jou. Kenòl Félix, li soufri maladi tansyon ipèateryèl, li soufri sik, li soufri, menm kè m tande l soufri. Donk, s on sitiyasyon konplike. Se yon sitiyasyon vrèman konplike. M ta mande mesye yo la a maten an, yo pral gade imaj ti bebe sa a, ou menm ki se père et mère de famille, e mesye yo tou, m konnen nou gen madanm, nou gen pitit, fè m gras, se mwen k ap mande nou sa. Se Bob k ap adrese avè nou, fè m gras, libere ti bebe a pou nou ak papa l, libere Kenòl Félix pou nou ki gen prè plis pase 12 jou nan men nou, pase kòb bay deja. Bon la jan nou te anonse li Bob se nou pral pale ak manman ti bebe sa bandi yo yo kidnape depi dimanch dam sa li enkonsolab men li te vle kanmenm pale avèk nou maten an pou li pataje avèk nou santiman li lanse yon mesaj bay otorite yo nou pap site non dam nan men Kenòl fè pwostat tou li fè pwostat donk 82 zan li vrèman grav sa fè l prèske 2 semèn nan men bandi yo li pat ka pale. Yo bay lajan pou li e li toujou rete nan men ravisè yo. E menm nan moun ki anlve Kenòl yo map mande si Kenòl pa gon ti fanmi yo ke l peye lekòl pou li. E al gade nan repètwa moun Kenòl ap ede yo. Menm jan nou menm n ap fè nan Fon Wòk, menm jan anpil lòt jèn ap fè, Valery Numa ap fè, al gade nan lis la si pa gon ti fanmi ravisè yo Guerrier. De prè ou de lwen Kenòl pa konn peye lekòl pou li. Kenòl 82 zan, on ti bebe 2 zan nan men bandi yo, bandi yo pa gen limit, yo pa gen. On ti bebe ak tout papa l, byen antandi. Yo pa gen laj, yo pa gen kote, yo pa gen moun yo pa kidnape, donk. Manman ti bebe sa avèk nou an liy. Madam, bonjou. Bonjou, madam. Bonjou, Bolti. Alo? Wi, wi, ou an onde, ou mèt pale, ou mèt pale. Bonjou. Ok. Bonjou. Bonjou, Bolti. Bonjou, Guerrier Décès. Bonjou, Grégory Lubin. Bonjou, Williamson Redou. Bonjou a tout moun, tout oditè Radio Caraïbes k ap tande m maten. Avan w trase evenman, n ap di avèk tout oditwa Radyo Karayib lan Guerrier, se yon pwofesyonèl ki nan yon domèn nan sosyete a ke n p ap site, men ke domèn kote yo neglije, se chak kwa yo dwe moun nan 5 mwa, yo ba l yon 2 mwa, yo ba l yon 3 mwa, yon salè, yon salè klas mwayèn ki pa menm rive vè 30 mil goud. Donk, se moun sa a n ap tande maten an, zanmi oditè, se yon dam ke nou rekonèt, nou menm nan Riyèl Chavann nan, nou konnen trè trè byen. Se pa yon moun. moun ki rele nan telefòn pou esplike yon fè, tèlman sitiyasyon an konplike, nou pa t ba l garanti pou l pran lari an. E, madam, di nou sa k pase, trase evenman an pou nou. Pran kouraj, trase evenman an pou nou, paske nou pral pale avèk ravisè yo maten an pou libere ti bebe w lan. Di nou sa k te pase. Se samdi, samdi, mari m sot travay. Li sot travay, li gen yon ti djòb. Li sot travay. Depi li anvi wè pitit li. Men pitit la manman li avèk tati li ki ap ede, ki ap pran swen pou mwen. Pa pale twò pre telefòn nan. Met telefòn nan a distans si gen yon moun nan kay lan. Paske nou konnen sitiyasyon, mwen yè swa m t ap pale avè w, m oblije fèmen telefòn nan. E Goda, mete imaj ti bebe a pou nou sou ekran an. M t ap pale avè w yè swa. Bon, malerezman, m te oblije fèmen w a, eskize mwen, paske chòk la te vrèman terib. Nou konprann vwa w kapab epwize. Si gen yon moun bò kote w, yon pwòch fanmi an, ke w ka pase telefòn nan pou esplike fè a pou nou, epi an giz de konklizyon, n ap pran w pou w lanse yon apèl bay ravisè yo. Èske gen yon moun bò kote w lan w te ka pase telefòn nan, vwa l pi kòrèk pou tout moun tande istwa a? Mwen konsolab, se sèl mwen ki ame de kouraj, ki ame de kouraj, ki ka esplike, ki ka esplike fè a. Paske moun gen lakay mwen yo, yo an dispozisyon, yo enkonsolab. Se mwen ki ap fè sa, ka esplike fè a. M ap kouraj mwen pou fè a. Sou kas, telefòn ou an pa sou kas, epi pale a distans nan telefòn nan, pa mete l twò pre pou evite ke pa gen kakofoni, pou nou ka tande w kòrèkteman. Ok, m te sou speaker. Ok, ok, retire, kounye a l bon, li bon kounye a. Wi. Se mari m ki sot travay samdi. Samdi li sot travay, li pase fè cheve l, men li te gen dizon pou l ap pral wè pitit li paske l anvi wè pitit li. Paske li anvi wè pitit li. Kounye a lè l fini a sizè, pandan sot fè cheve l la vin a sizè, li benyen, li pou l desann Kafou. Sizè edmi, setè, sizè edmi, sizè edmi li desann Kafou, li pran machin prive l, li desann Kafou pou l al wè pitit mwen, pitit li tou. Tèlman li anvi wè l. Lè li rive Kafou, li a li a vle menm rete tèlman li gen lanmou pou pitit la. Manman m fè manje, manman m di l konsa, Sa w gen ou pa tann manje a? Li di, met manje a nan bòl, lè m rive m a manje a pitit mwen. Paske m anvi wè l, fò m al wè l. Kounye a la m. Nan pa t ap viv ansanm avèk nou, l ap viv, l ap viv nan men matant ou. Pitit moun nan nan men matant ou e granmè a li. Nan men matant mwen e granmè. Fot de tan, nou pa t vle kite l avèk sèvant pou n al travay, fot de tan nou pa genyen. Ok, ok. Kòm de jèn, nou chak ap degaje nou, donk akoz tan, nou oblije kite l nan men granmè li e tant li. Dakò. Wi, e tant li, wi. Kounye a lè l rive, men lè m te rele matant mwen, m di matant mwen lè l rive fè m konnen. Matant mwen te rele m vre, 7è mwen 25, li rive, matant mwen rele m, m di ebyen ok. Kounye a l rive, l ap pale a bebe l, manje a pitit li, bagay sa yo. Kounye a genlè lè l prale, bebe di, papa, m pral avè w, m pral wè yaya. Li pa ka di granma klè, li di m pral wè yaya. Kounye a papa a di matant lan konsa, Bebe di m pral a bebe wi, bebe di l pral wè yaya. Kounye a la menm, matant mwen rele m antanke manman, li di m papa bebe ap vin a bebe wi, bebe di l ap vin wè yaya. Ok, la a pou nou evite tout konfizyon, nan moman sa a, manman w t avè w Dèlma? Manman m malad wi. Oh, manman w malad, li avè w sou siveyans ou Dèlma, bebe a nan men sè w, nan men matant li Kafou. Wi, manman m malad, manman m gen pwoblèm kè. Kounye a m te bezwen m fè l wè yon espesyalis, yon kadyològ, m fè l pou l ka swiv tretman medikal, m fè l vin jwenn mwen. Li prèske gen mwa avè m la, l ap swiv medikaman, m pa vle l al fè efò, m fè l ret kouche lakay mwen. Ok, trè byen. Ya. Kounye a la, lè li, lè, lè li di m, matant mwen rele m, li di m sa, mwen di l konsa, ebyen kite l vini. Granma di non. Fè l rete, kite. M di a manman li tou l anvi wè mwen menm tou m pral kouri prèske sou mwa, 2 mwa depi m pa wè l. Fot sitiyasyon peyi, fot de tan, li anvi wè l. Kòm li lekòl li p ap fè lekòl lendi, li pa gen lekòl peyi a, yo te alète grèv, n ap kite l vin fè ti tan avè nou. Men papa a te gentan di matant lan, dimanch aprèmidi, li pral avè l samdi swa, dimanch aprèmidi, l ap pote l ba li. Bagay sa yo, paske pitit mwen pa demarye de matant li. Li pa ka dispanse matant li. Se nan tete matant li pou l dòmi, se tete matant li pou l woule pou l dòmi. Lè nou pran ni matant li, ni mari matant mwen an. Lè nou pran l konsa, nou vin fè yon sejou avè l, matant lan pa janm ka dòmi, ni tonton m tou, se an tris pozisyon yo rete. Paske yo gen anpil lanmou pou li. Paske se premye ti pitit pitit fanmi an. Kounye a la, lè matant lan, lè mesye a pran pitit la, yo ba l pitit la pou l vini ak pitit la. Sa, li te ka kite Kafou ant anviwon 8 è edmi, 9 è mwen di swa. Sètadi, anviwon 8 è, 8 è edmi, je kwa. 8 è, 8 è edmi di swa. Kounye a la, lè mesye a kite Kafou, pandan manman m rele l, men mwen menm m pa kwonometre lè manman m rele l la. Manman m rele l, manman m di, kote w ye kounye a? Men lè l deplase, matant mwen rele m, li di m li deplase wi, m di ebyen oke. Paske te gen farinay lapli, jou samdi swa, li deplase, m di ebyen oke. Paske yo toujou alète m de tout bagay. Vwala ke, lè manman m rele l, manman m di kote w ye la? Li di manman m konsa, m gentan kite Matisan wi. Kounye a la menm, manman m di ebyen oke. Li, n ap swiv toujou, pandan ke mwen menm e samdi l ye, m ap fè ti travay lakay mwen. Kounye a la menm, lè m wè li 9 è, m ap fè travay, m di manman m t ap lave yon vesèl, m t ap fè yon vesèl. M di manman, yon lide di m, di manman w rele mesye a. Kounye a m di manman, rele Brunel pou mwen. Kounye a la menm, manman m di, bon l ap kondwi la yon timoun pou kò l. Paske m p ap ka rele l pou peyi a pa bon, m p ap twomatize l, kite l. Kite l kondwi, se la l ap vini. Men m gon ti balkon lakay mwen, manman m kanpe sou ti balkon an, l ap veye. L ap veye kote y ap vini pou l wè machin nan, l ap wè tèt machin nan parèt pou l desann pou l al pran yo. Kounye a la menm, lè manman m di sa, yon lòt lide di m, lè m wè l ap balanse 9 è edmi, yon lòt lide di 9 è edmi pral nan 10 è mwen, yon lòt lide di, m di manman m di w rele mesye a pou mwen. Manman m di kite l. M di manman prete m telefòn ou an. Kounye a la menm, m pran telefòn nan. M rele mesye, m rele papa pitit mwen, m rele mari m, m pa ka jwenn li. M rele l, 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 pyès moun pa reponn. M rele l, m rele l, m rele l, pyès moun pa reponn. M kounye a m fou paske la yon timoun nan men l. Mwen fè tèt mwen travay. Mwen di si l di manman m li kite Matisan, kote l ka pran yon ti ralanti l avan l rive la, se premyè avni, zòn riyèl Alèt, bò simetyè, paske wout sa yo pa bon, yo kraze, yo gen twou dlo. Se sèl sa k ka fè l pran yon ti ralanti pou anbouteyaj sèlman. Aprè sa, depi l rive sou Channmas, li ta monte anlè, p ap gen blokis, li bon sou volan l, l ap annik file, l ap gentan rive vin jwenn mwen nan lakay mwen. Kounye a la, lè m rele m pa jwenn li, li 10 è, m pran moto, m pa konn kote m prale. Lè m pran moto, m di moto, soti avè m sou Dèlma. Malgre m dèyè moto, m ap fè apèl. Gon kote l konn ye nan 19. Li konn al bwè byè, se la l fè cheve l tou gen kwafè. Mwen pase nan 19, zòn sa, pa tout bagay fèmen. M pa jwenn anyen. Lè m ap retounen, 10 è edmi, 11 è mwen. Lè m ap retounen, pandan m sou moto a, mwen rele l, m ap pede rele l, rele l. Lè l resi pran apèl la, yon ti vwa tou piti. M di, Brunel, kote w ye a pitit mwen an? Sèl sa l di m. Tonton m ap sot Kafou. Yo kidnape m Lave. Vouzan nan lari a. Vouzan nan lari a. Chofè moto a se kanpe l kanpe. Avè m tèlman m pa ka sipòte m ap tranble. Lè m vini se te sèl mwen ak manman m ki te nan kay la. Paske se te mwen menm li menm, nou twa, manman m ki te nan kay la. Sèl mwen a manman m ki nan kay la, malgre manman m malad, m pa ka kenbe bagay la, m oblije lage l ba manman m. M pa janm dòmi. Depi samdi swa manman m pa janm manje, m pa janm dòmi. Anba rèl, anba kriye. Depi lè m fin di sa nan telefòn, m rele tout fanmi, rele l nan telefòn, li pa janm disponib. Li pa janm disponib. Èske ravisè yo rele nou? Konbyen kòb yo mande nou? Wi, yo rele. Yo rele dimanch lan. Yo rele dimanch lan. Yo rele dimanch lan, yo mande 500 mil dola ayisyen, 2 milyon dola ameriken. M pa konn sa m ap fè. M pa konn sa m ap fè. 2 milyon dola ameriken, 500 mil dola ayisyen. Èske nou konfye yon moun nan fanmi an pou te pale ak yo? Lè nou pale ak yo, kisa nou ofri yo? Kisa yo ba nou an giz de repons? Nou pa ko ka ofri yo anyen. Nou poko ka ofri yo anyen. Gen yon manm nan fanmi an k ap pale avè l, men nou poko ka ofri yo anyen paske nou pa genyen, se malerèz nou ye. Se dlo n ap bat pou n fè bè. Lè nou pale avèk yo, èske nou mande yo kòman bebe a ye, kouman pitit la ye, kisa yo reponn nou? Yo di li anfòm. Yo di li anfòm, men bebe a malad. Pitit mwen an malad. Yo met men di l se yon timoun ki fè bwonch, li gon bagay k ap ki li gon pwoblèm bò kòt li. Men bwonch li fèb, bwonch li fèb. Wi, bwonch li fèb, li pa respire byen. Menm a medikaman lè l ap vini, medikaman yo nan valiz li, m pa konn si yo ba li medikaman yo. M pa konnen. Donk, ki dènyè fwa nou resevwa apèl ravisè yo? Bon, mwen menm m pa konnen, men se yon manm nan fanmi an ki chaje pou fè bagay sa, paske mwen menm depi menm dimanch, depi menm jou samdi an sa pase a, nan dimanch, se lopital yo te kouri avè m paske m te gen yon san k koule sou mwen. Waw. Manman w ospitalize, manman w lakay ou sou siveyans ou, ki deja malad, ou oblije ba l nouvèl la kanmenm, ou menm san koule sou ou pa ka rete, nou kapab konprann sa, doulè yon manman. Donk nou va eseye apwoche yo, fè yo yon òf kèlkonk. E ki machin mari w lan te ye? Ou ka dekri machin nan pou nou? On Nissan Pathfinder e kare, yon bouda kare an 2010 je crois, on Nissan Pathfinder. Ki koulè? Ki koulè? Blanch, blan. Blan. Ok, li pa, ou pa gen plak la nan tèt ou? Ou pa sonje plak li? BB 00. Telefòn manman. BB 00, talè m ap. Ok, ok. Talè m ap ba w plak la. Vwala zanmi oditè, se avèk jèn mè de fami sa a n ap pale. Donk, pou esplike kòman yo anlve mari li avèk tout pitit fi li, 2 zan, depi samdi. Donk, yo gen nouvèl, ou tande ki kòb. Ebyen, ann pèmèt ke l adrese l avèk ravisè yo pou n kapab fini, paske se yon tòtcho, Wi, si nou jwenn plak lan, sa t ap. Wi, men machin nan men nèg yo li mèt la, sa pral fè, machin nan pral fè pou yo, non? Se machin nan men nèg yo li. Ebyen, madam, y ap tande w la, c'est sûr que yo menm yo di sa, yo pa janm pa swiv jounal tout peyi a, w ap fè, w ap lanse yon apèl. Kòm yo gen manman, yo gen pitit. Yo gen manman, yo gen pitit, yo gen madanm, yo gen sè, yo gen kouzin. E w ap lanse yon apèl ba yo pou fè konnen ke lajan yo mande nou an, fanmi an, e bon, kiyès moun tou ki ta pral jwenn yon lajan konsa tou nan peyi Dayiti? W ap lanse yon dènye, w ap lanse yon dènye kri, madam? Wi, wi. M ap lanse yon mesaj avèk yo pou yo tanpri libere mari m ak pitit mwen pou mwen, paske lajan yo mande m nan, m pa genyen l. Si m ap fè, se dlo m ap bat pou m fè bè. Se dlo m ap fè. Menm manje m pa ka manje. Menm manje m pa ka manje, n ap fè efò pou n just fè edikasyon ti pitit nou, paske se de jèn nou ye. Se pa lajan nou genyen, se efò n ap fè. Tanpri libere mari m ak pitit mwen pou mwen. Timoun nan gen 4 jou deyò san kòl. Se menm ti wòch m te genyen lè m t ap fè sezaryèn nan, se li menm mwen genyen ankò. Tanpri Bondye, tanpri papa, papa. ti sè, nou ka konprann kisa kisa k rele lè yon moun, yon jèn manman, yon jèn manman gen yon doulè, li te pran kout kouto pou pitit li. Nan sezaryèn mwen fè 2 zan ti pitit la genyen 2 zan li pa gen plis ke 2 zan 2 zan tanpri liberel pou mwen frèm Claude frèm Claude paske lajan nou mande a m pa genyen m pa genyen vre non mezanmi m pa genyen m pa genyen vre non mezanmi m pa genyen fèm gras silvouplè ay ay. Mèsi. Di kouraj. Li nan plat la. Dakò, dakò. Li nan plat la se bebe. Dakò, dakò, dakò. Non, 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 non. Dakò, mèsi. Ou pa bezwen bay li, ou pa bezwen bay nimewo plak la. Mèsi.